bon jou, yon bagay k ap pase ke mesye m pa ka konprann yo. Avanyè mwen pale avèk yon gason, li mande m èske timoun mwen yo se nan se kouch nòmal m te fè. Epi m jis di l wi m fè kouch nòmal. Epi m mande l poukisa? Li di m konsa ke paske èks madanm li l kite avè l paske l te fè sezaryèn. M di, sa sezaryèn nan gen avwa avèk relasyon ou menm avèk èks madanm ou? Li di m paske yo te fann vant dam nan ant lonbrit li desann. Yo fann li anba lonbrit li desann. Kounye a m di, e alò, ki pwoblèm? Li di m non, chak l ap fè lanmou avèk fi an e ke lè l gade mak lan, li debande. M di, o, poukisa w debande? O non, mak lan deranje l paske l pa t pran fi an konsa. M di kot pitit lan? Li di m pitit lan la. M di ou pa renmen pitit la? O non, se chouchou m, se vi m, se tout mwen menm. M di poukisa w renmen pitit la epi w rayi mak ki anba vant dam nan? Li di m o non, paske li fè lèd, li tankou an epi. M di o, m di m pa wè sa se yon pwoblèm non. Li di m o non se yon gwo pwoblèm sa li fè m debande. M di epi si w wè sa ti fi m nan se pa sezaryèn m te fè l tou. Li di, oh, ebyen ou pèdi chèlbè w la, kounye ou p ap ka al nan plaj, ou p ap ka met bikini, ou p ap ka sesi, ou p ap ka sela, e ke ou p ap ka mete nenpòt ti rad. M di, poukisa? M di, okontrè, sezaryèn se yon opsyon ki ede yon pakèt fanm, se yon opsyon ki sove yon pakèt vi. Tankou mwen menm, pitit pa m nan, lè m ta pral fè tifi m nan ki se twazyèm pitit, aprè m te fè de kouch nòmal. Pitit mwen te gentan twalèt anndan m. Pitit mwen te gentan twalèt, mwen menm m pa ka respire, pitit lan monte anba kè m pou toufe m. Se sezaryèn yo te kouri fè m. Okontrè, se yon lòt moun yo ta pral fè sezaryèn, mwen menm yo gentan stope anestezis la pou l gentan pa bay moun nan anestezi pou yo gentan kouri avè m nan sal operasyon pou y al pran pitit la. Donk, si pa t gen opsyon sezaryèn sa. E m te deja pè sezaryèn paske m te gentan fin fè de kouch nòmal. M di konsa, mwen menm chans pou mwen, yo te pran sezaryèn, yo pran pa m nan, yo te fè l an bikini, yo fè l anba vant mwen. Bon, li tèlman ba, m pa menm kapab montre menm, tèlman l te ba. M di, Imajine w si pa t gen sezaryèn sa k ta pral pase. M di, an, ou renmen fi an, ou renmen pitit lan, l fè pou ou an, se pou ou l fè pitit lan, epi ou menm pou w chita kounye a pou w ap blame l, pou w ap rejte l poutèt li gen yon mak sou po l. Bon, tankou mwen menm ki ti tete m yo la, m fin fè 3 pitit. Dènye pitit mwen, m ba l 20 mwa tete. M pral kouri, m pral bagay pou sa pou tete m? Non! Sa m pral fè? M pral tiye tèt mwen pou sa paske yon nèg pral di ke yo gen tete gwo sesi, gwo sela. Ki mele m? Antouka mesye gen de bagay lè nap di medam yo fòk nou panse, lè nou konnen gen de bagay nou paka aksepte nan kò yon fanm, lè nap fè bagay mete kapòt. Mete kapòt nan gigit nou. Paske ou paka fin fè bagay yon fi, fi an fin gwòs, li fè sezaryèn, aprè pou ap rejte l paske l gen mak pitit sou, mak sezaryèn nan sou po l. Li pa fè sans. Li pa bon.